Èske sa ta vle di, èske sa ta vle di wo kòmandman gen 2 bouji nan men l, on bouji pou l mennen operasyon, on bouji pou l di bon m pa ta renmen touye bandi yo? Monchè, bagay la plis ke sa. M ap pwofite salye Mòlan avèk tout nèg Synapoha yo. Men fòk mwen di w ke bagay la plis ke sa. Eksplike nou. Li plis ke sa. Paske m kwè ke polisye yo, polisye yo, nou menm polisye yo, nou pran anndan yon lit de pouvwa, anndan yon lit de pouvwa avèk les deux branches de l'exécutif. Les deux branches de l'exécutif, primati plis la présidence, se nan angrenaj sa a, lit de pouvwa, lit d'influence ke polisye yo pran, kote ke lè lapolis ap planifye yon aktivite avèk premye minis, palè di non, yo pa, premye minis pap ka gen tout pouvwa sa pou li jwenn tout glwa sa yo, epi yo chanbade l. Tande, tande, sa w ap di a se bagay ke w reflechi oubyen se bagay ke ou konnen ki fèt menm? Mon frère, mwen m ap di w sa ke m konnen an tèm denfòmasyon, paske nou menm SPNH, nou gen moun tout kote. Nou gen moun anndan palè, nou gen moun nan wo kòmandman, nou gen moun tout kote. Sa m di w lan la, sè ke polisye yo nan lit de pouvwa, nan lit d'influence entre palè e primati, polisye yo pran entre l'enclume et le marteau, kote ke palè pa vle operasyon reyisi, kote premye minis la ap goumen pou l reyisi, epi se la polisye yo pran, kote ke enfòmasyon ki ta sipoze rete sekrè gentan nan men bandi, e ke atravè dè sbires ke, atravè sa n te ka rele enstans konsène, atravè dè pèsòn byen plase, atravè dè moun k ap arete polisye Tibwa, tout enfòmasyon yo tonbe nan lari. Se gwo revelasyon w ap fè la Jean Lundi. Se yon chèf polis k ap pale, se yon polisye k ap pale. M ap ba w yon lòt, m ap fè w yon lòt revelasyon ankò. M ap fè w yon lòt revelasyon ki nan menm kad sa m ap di w lan la. Pandan ke operasyon sa ap planifye du kote de la primature, yo konnen ke primati gen pou l al voye chèf yo al pran zam, al pran bal anndan antrepo ki gen anndan lapolis lan. Palè gentan voye retire tout bal, tout minisyon ki gen anndan antrepo ki o nivo akademi an. Sela vle di ou kapab tande ke polisye yo anndan, ki te nan vilaj la, yo di yo pa gen katouch, yo bal yo fini, tout bagay yo fini. Alò ki yo fè ou pral nan operasyon konsa pou pa gen ase de minisyon nan men w pou fè 2 jou ap tire, pou fè 4 jou, 5 jou ap tire, ou sipoze chaje an tèm de minisyon. E polisye yo ale avèk kèlke grenn bal, yo rive yo sèkle yo, yo tonbe nan tou, e ke yo pran yo, ak sa w wè k rive an la, se te yon bagay ki te planifye pou l te rive konsa, pa gen manti ladan l, e tout moun konnen ke jeu d'influence entre ces deux branches de l'exécutif, se li menm ki koz lanmò polisye yo. Donk, non, nou ka konprann la, chèf CSPN nan se PM Jouthe, e li dirije CSPN nan, nou ka konprann li patisipe nan yon operasyon polis la ap mennen, men sa Palè Nasyonal vin pèdi la. Ebyen, se sa k pwoblèm nan. Se m di w, ou ka konprann ke gen Palè Nasyonal erije l antanke, se kòmsi m ta di w ke Palè Nasyonal gen polis pa l. Yo pran USGPN, tout lòt inite k anndan se polis pa yo l ye. Alò ou te wè ke èske se lapolis nasyonal ki t al arete moun Tibwa? Non. Èske dènyèman la Pòt a Leyogàn gen yon entèvansyon k fèt, èske se polis nasyonal ki fè l? Non. Se Palè Nasyonal avèk tout ekip inite l yo. Èske lè yo t ap tiye Gregory anndan ekòl nòmal la, èske se lapolis nasyonal? Non. Se te inite Palè Nasyonal ki te fè tout bagay sa yo. Pa konsekan, nèg yo gen fason pa yo pou yo aji, yo gen fòs pa yo ki diferan de sa nou te ka rele polis nasyonal la. Si m byen konprann la, lapolis la chire, dechire pak an pak la, yon pati nan men primati, yon pati nan men Palè Nasyonal. Enben, se sa l ye wi, yon pati nan men primati ki kapab dirije pa Léon Charles. Lòt pati an ki sòti nan Palè Nasyonal la, li kapab dirije petèt pa Dimitri Hérard. Paske diferan operasyon ke Palè Nasyonal ap fè, se Dimitri Hérard ki nan tèt yo, e ke PNH la ap fè bagay li kote Palè pa ladann, e ke yo fè, yo asire ke yo fè l echwe. E la ke m kwè ke Léon Charles gen anpil bagay pou l di pèp la. Fòk li revele pèp la sa k pase a. E m kwè ke Léon Charles gen yon gwo responsablite jodi an la. Fòk li degaje l, sa l gen pou l di an, li di l, pou l di kote bagay li an ye pou pèp la kapab, pou pèp la ka pran responsablite.